Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Adolphe epi jodi a se janvye 19, demen janvye 20. So sa vle di ofisyèlman Trump ap prezidan demen lendi a. Men avan m pale sou sa, m vle di byen vit m reyèlman dezole tout moun ki t ap tann nou sou TikTok live jodi a. Mwen and Malovni, nou pa t ka fè l jodi a paske TikTok live pa te travay sou TikTok. Si sa pase ankò dimanch k ap vini an, silvouplè jwenn nou nan chanèl YouTube nou. Si ke ou poko follow nou sou YouTube, follow nou sou YouTube. Tout videyo ke ou wè la, tout enfòmasyon ke ou jwenn la, tout live ke w ap jwenn la, w ap jwenn li sou chanèl YouTube nou. Men non YouTube nou, so si ou poko ap follow, ale follow. So, vin nou pale sou Trump. Men sa nou konnen de Trump avèk pawòl de mas depòtasyon lan. Nou konnen ke l ap kòmanse travay lendi epi li pwomèt madi ke l ap kòmanse avèk mas depòtasyon an. Li pwomèt 1 l ap kòmanse nan eta Chicago, Illinois. So si ke ou gen zanmi, fanmi ki rete Chicago, Illinois, fè yo konnen ke pou yo pran prekosyon. Si ke yo gen òd de depòtasyon, oswa si ke yo janm fè kenenpòt krim Ozetazini epi yo pa gen dosye, se yo menm ke ekip Trump la ap chache. Men si ke yo isit, yo pa janm ko gen òd de depòtasyon, epi yo pa janm fè krim, polis pa janm arete yo, moun sa yo, yo ka fè yon ti jan relax, paske se pa dèyè moun sa yo ke ekip Trump la prale. Ekip Trump la vle moun ke l ap reyèlman fasil pou yo depòte, pou ke li ka di pèp ki vote l la, gade, wè tout moun m ap depòte. Men tout moun ke l ap depòte yo, se moun ki, ankò yon fwa, deja genyen yon òd de depòtasyon. Men li mèt ou gen òd de depòtasyon oswa ou fè krim Ozetazini, si ke ou andedan lakay ou epi ou tande polis de imigrasyon ap vin frape lakay ou, ap vin frape pòt kay ou, silvouplè, pa ouvè pòt la pou yo. W ap mande yo, èske ou gen yon demann pou mwen, yon warrant pou mwen? Si ke yo di wi, toujou poko ouvè pòt la. Fè polis la ba w demann nan anba pòt la, bò fenèt la, oswa ouvè pòt la yon ti kal, pran demann nan nan men l, pou ke w ka li l. Lè ke w ap li l, sa ke w ap chache, w ap chache pou non pa w. Epi w ap fè si ke non pa w eple byen. Si ke non w pa eple byen sou demann nan, sou warrant la, se pa pou w li ye, e pa non w li ye, si non w pa eple byen sou li. Epi, w ap chache pou wè èske yon jij de imigrasyon siyen. W ap wè immigration judge, epi w ap wè ke yon moun siyen. Si ke w pa wè de bagay sa yo sou warrant la, se pa yon bon warrant, w ap retounen warrant sa bay polis la, epi w ap kite pòt ou fèmen. Paske yo pa ka rantre lakay ou san ke yo pa gen yon warrant. Yon warrant pou ou, oswa yon warrant pou yon lòt moun ki andedan kay la, oswa yon warrant pou yo chache bagay andedan kay ou. So, silvouplè, pa kite polis e ofisye antre lakay ou. Sa se youn. Epi, si ke yo gen yon warrant, si warrant la bon, toujou pa kite yo antre andedan kay la, si warrant la se sèlman pou yon moun li ye. Sa w ap fè, moun sa ap sòti al jwenn polis la, paske kou ke ou ouvè pòt ou, ou kite yo antre andedan kay ou, kounye a, tout lòt moun ki andedan kay la, yo ka poze yo kesyon. Epi, zye yo ap tout kote pou yo wè èske yo wè bagay illegal, drugs, zam, kenenpòt lòt bagay ki sanble illegal pou yo. So, pa kite yo antre andedan kay ou, li mèt yo gen yon bon warrant pou yon moun, kite moun lan sòti al jwenn polis la. Pa bliye dwa pou rete silans, li mèt yo gen yon warrant pou ou, w al avèk yo, ou pa bezwen reponn pyès kesyon ke yo gen. W ap sèlman di yo ou vle exercise dwa w pou rete silans. I want to exercise my right to remain silent. So, ou pa bezwen reponn pyès kesyon yo e silvouplè, pa reponn pyès kesyon yo. Ankò yon fwa, chonje, nimewo telefòn ki enpòtan pou ou, madanm, mari, avoka w, kenbe telefòn sa yo nan tèt ou paske si ke yo arete w, ou pa ka ale avèk cell phone ou sou ou. Si ke ou konnen ou pa gen òd de depòtasyon, ou pa janm fè krim, silvouplè, rete kalme, rete kalme. Nou tout ap tann pou nou wè kòman tout dwa de Trump ap dewoule. Chak lè gen yon bagay nouvo nan yon nouvo eta, m ap fè nou konnen pli vit ke posib. Si ke nou gen kesyon, silvouplè, rele biwo a, oswa mande la, kou ke m gen chans, m ap reponn nou. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, epi vin nou priye pou kominote de imigran nou isit Ozetazini. Pase yon bòn nwit tout moun, e Chicago, priye avèk nou. Ciao.